I Clean Haiti se yon gwo mouvman konbit pou n ranmase fatra tout kote nan peyi Dayiti. Vin met men avè nou, paske nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral dechouke fatra. Ki pwoblèm ke nou andire avèk fatra a? Fatra pa bon menm pou nou, li ban nou anpil maladi. Epi nou tanzantan zòn nan ap sal, nou pa ka jwenn anyen pou nou fè, li fè nou malad. Epi nou zòn nan vin gate, gon pakèt bagay. Zòn nan pa vin bon menm ditou, ditou, ditou. Men depi fatra. Èske ou pa ta renmen gen yon òganizasyon pou ki ta vin retire fatra? Men wi, nou ta renmen l wi. Paske fatra pa bon, men yon lekòl men la. Nan sit mè a nòmalman sa pa bon menm ditou. A depi fatra soti la, n ap vin alèz.